Chéri, mon cœur, ou pa menm bezwen di avèk tout respè w ap di m manti, paske se la nou fò. Nou fò nan di moun ap fè manti, tandiske nou p ap menm pran yon ti tan pou n aprann pou n al li. Google is free and reading is fundamental. Lè yon moun li l bon wi. Anyway, se yon ti relax m t ap fè atè a, m pral fè yon ti dòmi. Aprè sa pou m tounen bak travay, ou wè. M ap chofe pye m. Kounye a m di ban m reponn ou. An nou kòmanse avèk leson an, e lekòl m vin fè sou TikTok lan. Se zèv sa Bondye ban pou m fè. Di mèsi avèk manman Marjorie ki te fè yon bon travay avè li, ki fè ke m ka fè leson avè nou. Strong evidence. M ap ba w lis sa ki strong evidence pou yon marriage green card. Marriage based green card. Asirans de vi. Deed kay. Lis kay avèk non nou toulede. Utilities. Bil anndan kay, si w pa konn sa k utilities, bil limyè, bil gaz, bil dlo. Those are called utilities. Joint will. Sa ki will lan, e kankou ou pral mouri, ou ekri yon statement, si w ta mouri, men sa k ta pase, men sa w genyen, men sa k pou kisa, men sa k pou kisa. Joint. Joint bank account. Joint taxes. Sa se prèv ki strong, fò, ke yo mande. Sa se lis premye a. Kounye a m pral di w sa ki kankou medium, so-so. Ou konn a gon zanmi w ki fè yon statement pou ou. Testimony m kwè nou rele l. Bèl ti lèt nou ekri lòt, text message, you know, like letters. Si nou te pati ansanm, nou gen yon itinerary, nou gen kankou yon tikè davyon, yon resi kote nou te ret nan otèl ansanm. Epi answit, si nou ret nan menm kay, nou chak gen ti bil nou. Ok? Twazyèm kategori an, li rele other. Li pa fè pati strong. M pa konn ki jan yo di strong. Li pa fè pati prèv ki fò avèk pwa. Ok? Birth certificate of a child you share. Ak de nesans de yon timoun ke w genyen avèk moun sa k ap ba w green card lan. Li fè pati other. Li pa fè pati ki strong, li pa menm fè pati ki medium. Li fè other, lòt. Ti foto, lòt ti testimony, si nou gen yon chyen ansanm, sa fè pati other. Timoun nan fè pati other. Sa ke w manke konprann, pou yon moun bay yon lòt green card, USCIS bezwen pou konvenkan montre yo ke w nan yon relasyon, se yon relasyon ki bona fide, ke se pou lanmou, se pa pou avantaj pou jwenn green card. Non, yo pa vle wè l. Se sa fè ke ou pa wè yo baze sou timoun nan. Non, yo baze pou montre kijan n ap viv antekan de moun ki damou, ki nan vi lòt pou love, baby girl. Kounya la, al pran yon granmoun ki gen 50 an, epi w gen 25 an, met sou vant ou, fè yon timoun avè l. Kounya akoz ou gen timoun avè l, li gen 50 an, ou gen 20 an, kounya ou panse USCIS pral just ba w green card lan konsa? No, premye bagay yo pral di, gen yon pwoblèm age gap. Laj lan twò ekate. Nou toujou konnen, nou toujou ap vin antre anba. Non cheri a, m pa vann liv. M pa vann liv non, but konn sa m vin fè pou nou, m vin fè leson, m vin fè lekòl avè nou pou m ka ede enpe nan nou. Gen anpil moun se akoz mesaj mwen, videyo m ki fè yo reyisi. Li pa pou ou, avèk tout respè, ou pa believe ladan l paske ou pa konn li te pase, ou pa konnen li te pase w oubyen yon moun ou. Just pa follow m cheri. Li pa fè w byen pa follow w. But you're very, very incorrect. Your understanding of how this works. Anyway, m pa avoka non, mwen just li, mwen just branche sou bagay sa yo. Nenpòt moun ki ta vle, mwen ede yo fill fòm imigrasyon. 718 749 76.